Grenn bagay ke Bondye ap chèche nan men chak moun k ap sèvi l se adorasyon sur toute la ligne. Adorasyon sur toute la ligne. Paske l'homme est créé pour donner gloire à Dieu, pour refléter la gloire de Dieu pendant toute son existence. Pendant toute son existence. L'homme est créé pour donner gloire à Dieu pour le temps et pour l'éternité. L'homme en tant que des esprits que Dieu a créés, bien sûr qui matérialisés dans des corps, sont créés, ces esprits sont créés pour donner, pour refléter la gloire de Dieu pendant toute son existence. E lè n di donner gloire à Dieu, piga nou panse se sèlman lè nou al legliz, n ap leve men nou anlè, n ap chante des musiques d'adoration, pou nou ap adore Bondye dans des chants, dans des musiques, pou nou ap leve men nou anlè, pou nou ap danse devan Bondye, pou nou ap adore l. Sa se yon aspè nan manifestasyon d'adorasyon an tou. Men gen lòt aspè nan adorasyon an ki se obéir à la parole de Dieu, obeyi a lòd Bondye, respekte volonte l, obeyi pawòl li, sa se yon lòt aspè nan adorasyon. Bondye jwenn glwa nan yon moun lè ke ou respekte sa l di w pou fè. Lè l di w fè sa, ou fè l. Lè l di w pa fè sa, ou pa fè l. Lè sa ou reflete la gloire de Dieu, c'est une façon d'adorer Dieu. Paske li di nan Sòm 103, les versets 20 jusqu'au verset 22, li di, Bénissez l'Éternel, vous toutes ses anges, qui êtes puissants en force et qui exécutez ses ordres en obéissant à la voix de sa parole. Anj yo, ce sont des entités du royaume de Dieu, de même que l'homme, de même que l'homme ki se yon antite k ap prepare, ki se yon antite k ap konstwi pou al viv nan wayòm Bondye a. Anj yo, ce sont déjà des fils du royaume ki te la depi menm avan nou menm. Anj yo, se sa sèlman y ap fè nan syèl la ki se adore Bondye. Men pa konprann ke lè yo di anj yo se sa sèlman y ap fè nan syèl la, se adore Bondye. Se pa sèlman chante des musiques, men se en obéissant à la voix de sa parole. Anj yo, yo gen yon kad yerachik ki byen fòme nan syèl la. Paske lè w pran les séraphins, les chérubins, pran les trônes, ou pran les dominations, ou pran les puissances, ou pran les principautés, les archanges, les anges. Tout tip de anj sa yo, yo nan yon yerachi. Kote ke serafen yo plase o pli wo nivo, ki pi pre twòn Bondye. Nou gen les chérubins ki vin apre, ki se les gardes royales, les chérubins. Nou gen les trônes ki vin apre, nou gen les dominations, les puissances. De tanzantan, gon kategori anj ki pi ba. E kategori anj ki pi ba, li respekte kategori ki pi wo a. Sa k pi wo a respekte kategori pi wo pase l la. Donk, cheriben yo respekte serafen yo paske serafen yo plase o pi wo nivo. Les trônes, yo pi ba nivo ke les chérubins, yo respekte les chérubins. Donk, gon yerachi, gon respè, donk, ki konstitiye nan syèl la, nan kad yerachik sa a. Donk, yo tout, depi Bondye pale avè yo, li di yo fè sa, nou menm kòm lòm, anj yo, yo se sèvitè nou. Depi Bondye pale avèk yon zanj, menm kote a, li di l ale au secours de tèl moun, menm kote a anj lan gentan rive. San di, san pale anpil, san di, donk m okipe kounye a, san di kwakseswa, menm kote a. Donk, lefè ke anj lan ap obeyi à la voix de la parole de Dieu, donk anj lan reflete la gloire de Dieu. Se de menm ke lòm, ki se yon antite k ap konstwi pou al viv nan wayòm nan, se yon antite ki an preparasyon. Lè ke w respekte sa Bondye di w fè, lè sa a ou reflete glwa li. Ou pa menm bezwen leve men w anlè pou w ap chante sèlman, ki se youn nan manifestasyon ladorasyon an, men lè w obeyi à la voix de sa parole, ou adore Bondye. Ou wè l di sa, Bénissez l'Éternel, vous toutes ses anges, qui êtes puissants en force et qui exécutez ses ordres en obéissant à la voix de sa parole. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées, se nou menm, qui êtes ses serviteurs et qui faites sa volonté. Wè, bénissez l'Éternel, qui êtes ses serviteurs et qui faites sa volonté. Donk, pandan w ap fè volonte Bondye, w ap beni Letènèl. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses œuvres, dans tous les lieux de sa domination. Bénissez l'Éternel. Mwen espere ke nou konprann aspè sa nan adorasyon an. Se pa sèlman al legliz dimanch maten pou nou ale loure Bondye, leve men nou anlè, béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel sèt fwa, pou n ap adore Bondye. Poutan, nou gen dwa pa menm obeyi à la voix de sa parole. Lè sa la, pandan w ap leve men w anlè w ap chante a, li pa reprezante anyen devan zye Bondye paske tou senpleman, obéir à la voix de sa parole la gen plis fòs ke di béni soit l'Éternel la. Donk, pou nou menm, adore Bondye a, reflete glwa Bondye a, selon sa Bondye kominike nou, se En faisant sa volonté, en obéissant à la voix de sa parole, tu adores Dieu. Donk, m ta ka di, en obéissant à la voix de sa parole, se, m ta ka di, les strophes d'une musique, d'une chanson. Ce sont les strophes que tu chantes. Le plus souvent, kounye a lè w ap chante yon mizik, tout pawòl mizik la, tout leson mizik la gen anndan l, se les strophes. Premye stwòf, dezyèm stwòf, twazyèm stwòf, tout pawòl rekonfòtan, tout pawòl pwisan ki gen anndan yon mizik, li retwouve yo anndan stwòf yo. Apre sa, ou toujou gen yon refren ke w ap di de tanzantan lè w fin di stwòf yo. Lefè ke w al legliz, ou leve men w anlè, w ap chante, Beni Senyè a nanm mwen, o nanm mwen, adore non li ki sen. Sa se refren yo. Lefè ke w ap di Béni soit l'Éternel, sa se refren. Lefè ke ou fè tout demonstrasyon a legliz, lire des psaumes, danse devan Bondye, sa yo se refren yo nan kontèks d'adorasyon, nan kontèks de louwanj a Letènèl, tout manifestasyon sa yo se refren yo, men lè w ap obeyi a pawòl Bondye, sa se stwòf yo. M espere nou konprann. Donk, ou pa ka chante yon mizik epi w ap chante refren an sèlman epi w kite stwòf yo. Donk, mizik la li konstitiye de stwòf yo e refren yo. Donk, adore Bondye, se sa sèlman Bondye ap chache nan men chak moun. Yon grenn bagay ke l ap chache nan men chak moun se adorasyon. E pa konprann adorasyon an se sèlman al legliz, chante, danse. Ok, men adorasyon an se en obéissant à la voix de sa parole. M ta renmen nou al li sa ankò pou nou konprann li. Nan Sòm 103, vèsè 22 a kontinye. Bénissez l'Éternel, vous tous ses anges, qui êtes puissants en force et qui faites sa volonté en obéissant à la voix de sa parole. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées, qui êtes ses serviteurs et qui faites sa volonté. Donk, yon moun k ap adore Bondye ki vle gen yon koneksyon espirityèl ak Bondye chak jou, se reflete glwa li nan aksyon w. Pandan w o biwo de votre travail, pandan ke ou nan mache a w ap vann, pandan ke ou nan jaden an, pandan ke ou sou tap tap la, ou nan bis la, fò aksyon w, fò pawòl ou reflete la gloire de Dieu antanke yon espri k ap sèvi Bondye. E fò m di nou sa, chak lòm k ap viv yo se yon espri. Nou pa yon kò, se yon espri ki materyalize nan yon kò. Lè kò sa va mouri, espri sa gen pou l ale. E pou l al jwenn Bondye. Paske orijin espri a se dans les cieux et dans l'air. Se sa k fè l di, vous vivez dans ce monde, mais vous n'êtes pas de ce monde. Donk orijin ou se pa sou latè. Espri ou, orijin espri ou se nan syèl. Se nan Bondye espri a soti. Oke? Men, espri sa a vin materyalize nan yon kò, li vin an misyon pou yon bi byen detèmine apre sa pou l ale. Donk, vous êtes des esprits. Donk, ki dwe rete konekte ak Bondye sèlman nan yon sèl lojik d'adorasyon. Lè pyebwa pouse yon flè, flè la se la gloire de l'arbre. Pou flè sa toujou briye, pou flè sa toujou e briye kote l ye a, fò l sou ab lan. Si l tonbe atè, si yon moun rache l sou ab la, si pèsekisyon rache w nan men Bondye, si yon men retire flè sa sou ab la, l mete l lakay li nan yon po, flè sa pèdi glwa li, l ap fennen, l ap mouri paske l dekonekte avèk l'arbre ki te pouse l la. Donk flè la se la gloire de l'arbre. Flè la kreye pou l fè pyebwa bèl, pou pyebwa atire moun. Ok, men kou flè a dekonekte ak arbre lan, flè sa ap mouri. Li deja mouri tou, menm si w wè l poko fin fennen nèt, men l ap mouri kanmenm. Donk flè la se la gloire de l'arbre. Menm jan avèk vag lanmè a, lanm lanmè a. Ou wè dlo lanmè a ap fè mouvman, men se paske l nan espas de glwa li, ki se milye kote lanmè a ye a. M ta renmen moun pral pran yon doum dlo, al pran yon pil dlo lanmè, al nan yon pisin met dlo sa la, gade pou wè si l ap bouje. Donk se pa dlo lanmè a k ap bouje, men espas kote lanmè a ye a l gen yon enèji ladan l ki pèmèt ke lanmè a bouje. Yon fwa ke dlo lanmè a pa nan lanmè a, donk dlo lanmè a pèdi glwa li. Li p ap janm bouje ankò paske l pa nan espas de glwa li, li dekonekte avèk kote ke l te kreye pou l evre a. Menm jan avèk lòm, l'homme est créé pour donner gloire à Dieu, pour rester connecté à Dieu pendant toute votre existence. Depi w dekonekte a Bondye, ou mouri espirityèlman. E lè w rete konekte ak Bondye, se lè w ap adore l. Sa sèlman. Ou rete konekte ak Bondye, se lè w ap adore l. E adore a gen de kontèks, de aspè, stwòf e refren. Stwòf yo se pandan w ap fè volonte l. Stwòf yo se pandan w ap obeyi a la vwa de sa pawòl. Lè sa la ou obeyi Bondye. Lè sa la se stwòf yo nan kesyon adorasyon a Bondye a. Refren an se lè w al legliz, lè w ap chante bèl mizik pou Bondye, se refren an. Men, obéir à la voix de sa parole, sa yo se stwòf yo. Nou espere ke n ava konprann videyo sa a ke evanjelis Altenor McDonald prezante pou nou, selon sa Lespri Bondye kominike nou. E chak videyo ke nou vin avèk pou ou, se rete nou rete konsa, Lespri Bondye kominike nou. Nou jis fè ide a, nou di ke sa bon pou pale avèk lapopilasyon. Paske Bondye ap chache nan men chak moun adorasyon sèlman. Pa lòt bagay ke adorasyon. Adorasyon sèlman l ap chache nan men nou. Epi Bondye ap ede w simonte tout sa w ap viv sou tè sa. Tout pwoblèm, tout kalamite, tout difikilte w ap viv sou tè sa, Bondye ap ede w simonte yo, paske ou de pasaj. Pandan w de pasaj la, l ap ede w simonte yo jiskaske w ava kite pou ale nan syèj ou, pou ale nan espas de glwa ou. Merci à vous tous. J'espère que Lespri Bondye a va pale nan kè nou pou l fè nou konprann pawòl sa a epi pou nou mete l an aplikasyon. Amèn.